Bonjou oubyen bonswa tout moun. Depandaman de lè n ap gade ti videyo sa. Nòmalman, videyo jodi a, se pou m montre w 3 opsyon nan telefòn ki vrèman enteresan m panse ke w ap renmen anpil e ki vrèman enpòtan pou ou. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki deja pran tout dispozisyon pou w gade ti videyo sa ki vrèman enpòtan e ke n ap renmen anpil anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram pou plis moun kapab wè yo. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la tou, m swete w fè sa kounya. Nòmalman m vin montre w 3 opsyon ki enpòtan nan telefòn ou, ou ta dwe konnen. Ok. Pa bliye konte, kontinye gade ti videyo a pou jiska lafen. Nòmalman pou kapab wè 3 opsyon sa yo ki vrèman enpòtan e ke w pral wè. Premyè opsyon an kisa l ye? E dèfwa ou konn ap sèvi avèk telefòn ou epi men w anbarase. Epi yon moun rele w, ou li vin difisil pou pran apèl la. Mwen pral montre w kòman ou kapab pran apèl la tou senpleman avèk touch nan mitan an ki se touch e retounen. Jan w ap gade l la sou ekran an. Men m pase m pase e kisè la sou li pou kapab wè l nòmalman. Ou ka just klike sou sa epi nòmalman ou pran apèl la. Dèfwa tou men w konn tèlman anbarase, ou fin pale epi ou oblije mande moun ki te la pou l rakwoche pou ou paske men w pa ka jwenn avèk ekran telefòn nan pou w kapab rakwoche apèl la. Nòmalman m pral montre w kòman w kapab fè apèl sa ou rakwoche l avèk bouton power a, ki vle di bouton ke ou peze pou ouvri telefòn nan. Nòmalman pou fè sa, ou prale, w ap pran telefòn ou, ou prale nan paramèt, epi lè w fin rive nan paramèt, ou prale nan aksesibilite, epi lè w fin rive sou aksesibilite, e w ap desann, w ap wè kote ki di w répondre et mettre fin aux appels. W ap klike sou li. Epi, otomatikman w klike sou li, si w ap gade anlè a la kote ki di appuie sur accueil pour répondre. W ap kwoche l. Epi nòmalman, w ap desann anba a la tou kote ki di appuie sur marche pour fin appel. W ap klike sou li. W ap kwoche l. Nòmalman. Otomatikman w fin kwoche l, epi yon moun rele w, w ap just klike sou bouton akèy la, epi nòmalman apèl la, l ap resevwa. E bouton power a ki se bouton ouvri ak fèmen telefòn nan, nòmalman l ape, apèl la li menm l ap rakwoche. M pral fè eksperyans la avè w. Ok. M pral eseye sone telefòn nan. Telefòn nan ap sone, epi nòmalman m ap klike bouton akèy la pou m pran l. Ok. Ok. Ok, nòmalman la telefòn mwen ap sone. Wè, m ap just klike sou bouton akèy la la, anba la. Wè li? Apèl mwen resevwa nòmalman. Ok, nòmalman apèl mwen resevwa. Epi mwen pral klike sou bouton ouvri a, epi apèl la li menm l ap rakwoche. Ok, wè. M just klike sou li, sou bouton ouvri telefòn nan, epi apèl la li menm li rakwoche. Ok. Dezyèm bagay m pral montre w nan telefòn nan ki vrèman enteresan, m panse ke chak grenn nan nou ta sipoze konnen l. Dèfwa ou konn gen telefòn w ap sèvi avè l, sitou pou moun ki kòmanse aje yo ki gen pwoblèm zye, yo konn bezwen agrandi yon bagay sou telefòn nan. Nòmalman, pou fè sa, pou mete sistèm sa otomatik sou li a nenpòt kèl moman ou vle agrandi yon bagay pou jwenn li, ou prale nòmalman nan paramèt, epi ou prale nan aksesibilite ankò. Ok, aksesibilite. Epi nòmalman w ap klike sou premyè opsyon an la ki se vue. Ok, lè w fin klike sou vue, w ap desann la, w ap wè kote ki make agrandisman, w ap klike sou li. La a mwen m te gentan aktive l, ou wè l nòmalman la li aktive, men ou menm si w jwenn li pa aktive, w ap klike pou w aktive l. Ok. Nòmalman depi w fin aktive l, ou kapab monte nan kèlkeswa aplikasyon oubyen kèlkonk non bagay, epi depi w klike sou ekran telefòn nan 3 fwa, ou fè 1 2 3, 1 2 3, w ap wè nòmalman e sa w te klike sou li a, li vin agrandi. Ok, e nòmalman, katriyèm opsyon, twazyèm opsyon an, eskize mwa, twazyèm opsyon an kisa l ye? Mwen vin montre w kòman ou kapab aktive mod sonb sou telefòn ou. Sa vle di kisa? Sa vle di a chak fwa telefòn nan rive lè swa, nòmalman ekran telefòn nan, liminozite a ap bese e ekran an ap parèt nwa. Nòmalman lè ou nan fè nwa. E m panse opsyon sa li vrèman bon pou moun ki gen pwoblèm zye yo, sitou moun ki kòmanse aje yo. Li vrèman pou zye, bon anpil pou zye yo. Nòmalman pou fè sa, ou prale nan paramèt ankò, epi ou pral nan aksesibilite, epi w ap klike, w ap pran vue, ki se premyè opsyon an ankò, epi w ap desann, nòmalman w ap desann anba, ok, w ap desann anba, w ap wè kote ki make inversion des couleurs, w ap klike sou li, epi otomatikman ou klike sou li, nòmalman, E si ou ta, pa egzanp, ou ta klike sou li, ou wè l parèt nwa, ou ka klike sou correction des couleurs pou w gade nòmalman si l aktive. Konprann, nòmalman depi correction des couleurs a li menm li aktive, envèsyon koulè aktive, tou lè swa ekran telefòn nan li menm l ap parèt konsa, e ke k ap vrèman bon pou ou si pa egzanp w ap ekri oubyen w ap fè yon lòt bagay nan telefòn nan, e pou pèmèt ke liminozite a li menm li pa flache sou zye w. Sa vle di ekran telefòn nan vin menm koulè nwa avèk fè nwa. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou te gade ti videyo sa, m panse si l vrèman enpòtan pou ou w ap pataje l, w ap kite yon like epi w ap kòmante, epi si w poko abòne avèk chanèl la tou w ap fè sa kounya, si m panse si sa vrèman enteresan si w vle. Si w pa vle rate ankenn lòt videyo ke n ap pote pou ou ki vrèman enteresan e ke w ap renmen anpil anpil. De ti bagay ki trè senp men ki vrèman enpòtan nan telefòn ou ke ou ta dwe konnen. Dakò, mèsi a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo ki ap ankò pi nòmal.